Anderly, se bon m vin lakay ou a yon grann etònman epi m wè se tèt kase. Sa k pase menm? Di m non. Bèson pa. Ou konnen se lakay la m ye pandan ke m fin benyen. Epi m al deplase, ou konnen atè a glise. Mach la glise a wi. Pandan m al mache epi pye m glise, m tonbe. Epi tèt mwen frape nan mach la. M tande Nèlou ki mouri men. Sa w di m la Nèlou mouri? Jan w tande la bòs la. Kounye a lè m mande kèk esplikasyon, èske manzè te malad? Yo di m manzè pa gen anyen. Se yon bagay brèf konsa wi men. Men m tande kèk moun ap pale, ou konnen dra sal se nan mitan fanmi sa lave. Yo di se yon kout lwa manzè pran epi li mouri bon. Sa tris men. Se bò lakay manzè menm tout moun antre. Sa w di m la, yon kout lwa? Si sa pase m panse ou t ap rele m pou di m Julio e ou konnen men sa k rive m. Men poukisa se lè m vin wè w la m wè sa? Poukisa w pa t janm rele m di m sa tou? Jan m konnen lè m tonbe a m vin ap bay anpil san. M pa t pote a lide a sa, m te tou kouri ale nan klinik lan. Depi bò kilè sa fèt? Yè wi. Li te bon, li te ka bon 3 zè. Konnen epi talè a ankò, m sot ale nan klinik lan, m t al relave l ankò, m repanse. Bonswa. Bonswa, kòman w ye la? M la m poze, e ou menm? Ah m la pitit, ou konnen m fè rèv. Yo di m se ou k ap fè koze. Ki bò pitit? Ah, anyen ki serye m poko. Sa gen w ap briye konsa pitit? Ah, kontan. Se paske briye sanwont wi, m pa ta dwe briye non. Sa k pase? Ou pa tande? Nèl ta mouri. Nèlou. Ki Nèl, ki Nèlou w ap pale la? Nèlou ki te nan klas nou. Sa l te gen? Bon, m pa konnen. Yo sèlman di m li mouri, m pa konnen. Kòman l mouri a? Li te malad oubyen? Bon, m pa konnen mwen menm. Yo di m li mouri. M pa konnen. Ah bon, kounye a la w fè m re etone ankò. Sa vle di, w al panse pandan 2 fwa, ou pa rele m youn nan fwa sa yo menm? Cheri, m konn ou renmen fè kè sote pou mwen. Se sa k fè m pa t rele w. Men, se kounye a la m di pou mwen met minit pou m rele w. Se pa fòt mwen cheri. M vrèman dezole. Yon grenn kesyon m ap poze w. Èske si w pa t genyen kòb nan men w, ou pa t ap fè tout sa k depan de ou pou w te rele m? Yow Dave, pil inosan tonbe nan sans sa wi papa. Yow, vye nasyon ayisyen sa, pa gen nasyon mechan konsa non papa. Vire tounen se plede jige dèyè lwa, jige dèyè lwa menn, enpi moun ki inosan se li ya atake frèm. Men dèfwa poukisa lwa yo pa konn fè non. Poukisa moun kale ladan se pa li menm yo oblije fwape, se inosan lap fwape. Sa vrèman fèm mal. Epoutan cheri m pa gen kòb non. Pandan 2 fwa m ale nan klinik lan la, se dwe m dwe, m di m ap pote kòb la. Se pou sa ke m ta pral rele w tou, se pou te jis ban m kòb la m te pote. Ou di m ou fè kredi, ki aksè w gen nan klinik sa menm? Fon ti eksplike m. Men cheri, m vini nan yon klinik ak yon aksidan. Se tou nòmal yo ede m aprè m pote kòb la. Kounye a la w mete m nan eksè. Ebyen cheri se pa fot mwen non. Se yon malè. Tanpri tèlman frè m pa dènye la mwen frè m non. Men m gon grenn bagay m pral di w la. Afè lè yon dram pase, se swa nan bouch moun m konnen oubyen se mwen k vin mande eksplikasyon an, m pa nan bagay konsa. Ok cheri, sa pap komèt ankò. Sa pap komèt ankò? Ok. Konbyen kòb klinik la? Kòb medikaman, tout bagay. Cheri m pa ka kanpe non. Kòm ou santi w pa byen, antre anndan al dòmi, mwen menm m pral regle yon bagay dèyè a. M ap vin wè w ankò. Dakò cheri. M swete w pote w byen. Dakò. M prale la. Ou konnen nou p ap ka ale antèman an, pitit. Sa k pase? Paske yo pa voye di nou sa lekòl la, yo pa voye l sou gwoup la, sa vle di yo pa envite nou. Ebyen, menm lè lekòl la pa t ka ale antèman an, men menm se an koulè, m panse nou te ka fè on parèt. Poudabò e kondisip nou l te ye. Antouka, mwen m pa prale. Se pa rapò lekòl la ki fè m ta prale, bon. Si yo pa di lekòl la sa, m pa prale. Antouka, n ap swiv pou nou wè. Kilè antèman menm? Demen si Dye vle. Ah, pa gen jou ankò petèt. Yo jis kenbe sa antre yo, yo pa chwazi pataje l ak lekòl. Ki mirak menm, m wè kaye nan men w. Ah pitit, ou konnen egzamen pwòch. W ap etidye? Byen fèt. E sa w gen nan je sa menm, m wè l wouj, sa k pase? Ah pitit, m di w mèsi. Poukisa? Paske kote w te voye m nan, m resevwa. Kote m te voye w sè m? Ou gen kè w ap mande kote w te voye m ankò? Yes. Ou bliye jou anivèsè Kovas la, e ou k te voye m, e ou. M pa t voye w, m te di w pa al mete m nan zen, m di w sa kè w anlè, ou renmen gason, al nan zen. E pa renmen gason, ou te deja konnen depi ou di m sa, m ap ateri kot Kovas la. M pa t voye w mwen menm, m te di w pa mete m nan zen, m te di w pa ale. Men m p ap ba w manti, m pran konsa m bay tou. Ah bon w pa pran non, m wè se wouj li wouj. Ah. M pa wè gen anyen sou li. Bon e kounya, kounya je a bon wi pitit. Kounya l bon. E zen w renmen w ap jwenn zen. M pa kontan resevwa nouvèl lan menm non papa. Chè. Dèfwa w ap mande moun nan renmen l ap repouse w. M konn anvi lanmò pou moun sa menn, men m pa kwè ti dam nan ta mouri bonè konsa antanke jèn tifi ah fè bagay. Monchè, fò pa di bagay sa menn. Ou konn kòman medam yo ye papa. Dèfwa moun nan ka renmen w menn. Epi pou l reponn ou e nan goumen wi papa. Yo, m pap ka rete non. Se ou menm m te rele m pa jwenn ou, m te jis pase la pou m wè si m wè w. E m konnen se la m ka wè w menm. Antouka pa gen pwoblèm frè m. N ap ale menn. Pa gen danje frè m. Enben n ap wè nan lekòl la abi. Ya pa gen danje. Ya. Yon lòt fwa. Pa gen danje. Epi, se kounya je ap bon wi pitit. Antouka, ou wè, ban m fè yon ti pale avè w. M te gen sa pou m te di w wi. M potko di l, oke? E, antanke etidyan, elèv, ou menm, ansanm avèk lòt demwazèl la, kòm mwen menm tou, m ka di mwen apa, paske m toujou pou kò m, m pa nan mare zen, rantre la, soti lòt bò. Kòman w santi w, elèv ak elèv, epi n ap fè diskisyon pou yon gason? Malin, ban m di w yon grenn bagay. Ou konn yon bagay? M pa konnen non. Ebyen, se mwen k ap eksplike w, tann mwen. Dèfwa, e pa paske m pa imajine sa w di m nan non. Men yo toujou di, lanmou pa gen baryè. M renmen Kovas e m pap aksepte pèdi l. Sa vle di, fò m fè tout sa m konnen pou m genyen l. Oh, kijan w fè konn se la m ye? M bezwen w, m mande pou ou, m chache enfòmasyon de ki kote w ye pou m ka retwouve w jodi a. Ok. Kisa w genyen? Bon, sa k mennen m la jodi a, m te vle fè eskiz mwen devan w pa rapò de sa k te pase lakay la dènyèman an. But, pou m byen di w, sa k rive a, mwen pa t janm swete pou l te rive kote w wè l rive a. E mwen vrèman, vrèman dezole pa rapò a sa k te pase lakay la, m te oblije chache wè w, m te mande w eskiz pou sa. Sa vle di, ou gen kè pou vin la pou vin pale avè m? Men si m pa t gen kè, m pa kwè m t ap fè jan w di an ye a, m gen kè pou m fè sa, paske sa k pase a pa fè m byen ditou. Pa di m sa. Ou ka imajine w, gwo jou fèt ou, m al wè w, m pot kado pou ou, epi Tana soti, m pa konn kote li soti a, li arive pete tèt mwen lakay ou, kisa w di? Ou pa di anyen non. Ban m di w yon bagay ke w poko te janm konnen. Ou wè Kovas? M renmen l. Ou wè Wendeline ban m kalòt pou Kovas? M p ap janm kite l konsa. Paske mwen menm, m p ap fè lach. E gon grenn bagay, Wendeline pa vle poze, m ap fè l poze jan l vle. Paske nèg la e pou mwen pou l ye. Gon bagay Wendeline poko konnen, m s on moun ki tèlman dwòl, moun poko janm leve men sou mwen pou m kite l konsa. Wendeline, mwen vrèman dezole jan m di w lan. Mwen oblije vini pou m ka mande w eskiz e ou sipoze konprann mwen. Paske sa k pase a, se pa mwen menm ki koz. M pa di se ou menm ki koz tou, ou konprann? So, se demwazèl la, bon pèmèt mwen di sa, ki jwe wòl soumoun, ki vini, ki aji konsa. Li pa t menm envite menm. Ou te ka reyaji anfas li. Se pa kounye a la pou w ap vin di m li pran pòz soumoun. Daprè jan ke m te wè w t ap adrese l la, m wè l gen anpil dwa. M pa t panse sa. M pa t panse l t ap aji konsa. M pa t pran l pou yon moun konsa. Antoulèka, ou konnen Kovas, ou konnen ou menm se yon moun m apresye anpil. Ou di se pa nan yon rèv m ye. Poko, ban m fè yon gade. Men fason ke Tana rive kase tèt mwen, men m arive ba mennaj mwen manti pou sa wi. Wendeline. Se oh! Pou jan Julio pale m de fanm sa, pou sakrifis, pou sakrifis Julio fè fanm sa, m pa, m pa kwè se sa Wendeline ta remèt. Antouka, m pap kenbe sa pou kò m, fò Julio konn bay sa kanmenm. Antouka mwen menm, sa m te gen pou m di w la m fin di l. Kòm nou ka remake tou, m toujou apa lekòl la, m pa nan zen, m pa nan sesi, m pa nan sela. Nou pa menm. Nou pa ka janm menm Marline, paske chak moun gen yon konpòtman diferan. Bon m pa nan goumen pou gason, kòman m ta menm avè w? Ou poko nan pozisyon pou goumen pou gason, ou wè lè w jwenn nèg w ap ou renmen an, w ap goumen pou gason. M pa wè m nan pozisyon sa ditou. M swete sa. M pa wè m nan pozisyon sa. Alò, kòm se prestans w ap jere, m swete w kenbe l toutan. Yes! Ok. Antouka, se mesaj la m te pase ba ou, mwen m lage pye m. Byen ok Marline, m te kontan wè w. N ap pale. Nan lekòl la. Pa gen pwoblèm. M ap poze m la toujou. Ebyen ok, etidye nou. Ebyen ok. Yeah. Ale non. Yes. Sa poko janm fini pou mwen ak Wendeline wi.